Kòman nou ye la? Nou anfòm? M swete ke tout bagay ok pou nou. Enben, nan videyo jodi a, m pral montre nou ki nimewo ke ou kapab fè. Pa egzanp, si toutfwa w ap viv prensipalman nan Brezil, ki nimewo ou kapab fè si nimewo telefòn ou echape w nan tèt ou, ki nimewo ou kapab fè jis pou w kapab wè nimewo a, pou w kapab sonje l. Se ke l ap tou parèt sou ekran telefòn ou an. M pral montre w kèk nimewo ou kapab konpoze afen ke ou kapab wè nimewo telefòn ou. Sa rive m deja, m pa konnen si sa rive w oubyen si sa gen pou l rive w oubyen si sa rive zanmi w. Ou konn gen nimewo telefòn ou oubyen telefòn ou nan men w epi ay, men ou bezwen bay yon zanmi w nimewo telefòn nan, malerezman ou pa sonje l nan tèt ou. E lè sa ou pral nan fè yon apèl pou moun nan idantifye nimewo a pou ou. M pral montre w kèk ti bagay trè senp, trè pratik ke ou kapab fè jis ou kapab wè nimewo a san pwoblèm. Ann ale! Depi kounye a, pa bliye pataje, like paj la, epi kòmante, fè tout sa lòt bagay ke ou konnen yo. Ann ale, swiv mwen, nou prale. Kòman nou ye, nou anfòm? M swete ke tout bagay byen pou nou. Ebyen, kòm nou te avèti l deja, nou te anonse l, nou pral montre w kèk ti bagay ke ou kapab fè si toutfwa w ap viv nan Brezil e nimewo telefòn ou ta echape w, ou ta bezwen bay yon fanmi, yon zanmi li, epi bon, li echape w nan tèt ou, lè sa ou pral fè nan nimewo, ou pral fè yon pakèt lòt bagay, jis pou w kapab twouve nimewo sa. Ebyen, nou pral montre w kèk ti bagay jis pou w kapab fè l trè rapidman epi pou w ka wè nimewo telefòn w ap itilize a. Pa egzanp, si toutfwa w ap itilize operatè Vivo, pa egzanp. Si w ap itilize Vivo, ou pa gen lòt bagay pou fè, ou prale nan mesaj. Otomatikman ou klike sou mesaj, w ap fè kòmsi se yon mesaj ke w t ap voye bay yon moun, epi nan plas destinatè a, nan plas destinatè a la, ou pral mete ekri 3 8300. Sa vle di nan plas destinatè ou ekri 8300. Se kòmsi se moun, bay yon moun ou t ap voye l, ou ekri 1300, se kòmsi se nimewo kontak moun nan. Epi nan pozisyon sa, ou ekri kèlkeswa sa ou vle. Ou ka ekri Bondye, ou ekri sa ou vle. Epi ou nèke voye l ale. Si se nan sim 1, ou te gen, ou gen, ou bezwen verifye nimewo, voye l nan sim 1. Si se sim 2, sa vle di si se nan sim 2, e sim Vivo la, ou voye l nan sim 2. Sa vle di kèlkeswa kote li a, ou voye l ale. Trè rapidman, epi w ap jwenn nimewo a. Nou prale ankò, n ap pouswiv. Si toutfwa w ap itilize Claro, ou pa gen lòt bagay pou fè, ou prale nan klavye a, sa vle di nan telefòn, kote ke pou konpoze nimewo a. Donk, ou ap ekri, w ap fè star, oubyen sa nou rele etwal la, epi w ap fè 510. Otomatikman ou fè 510 dyèz, epi ou voye l ale, se kòmsi se yon apèl ou t ap fè sou sim ke ou bezwen verifye a. Sa vle di si se sou sim 1, sim Claro la ye, ou voye l sou sim 1. Si se sou sim 2, ou voye l sou sim 2. N ap pouswiv. Si, pa egzanp, w ap itilize yon sim TIM, pa egzanp, nan Brezil, w ap itilize sim TIM e ou bezwen verifye nimewo w la, pandansetan li echape w, ou pa gen lòt bagay pou fè. Ou prale sou menm pwosesis la, w ap fè etwal, w ap fè etwal oubyen star, m pa konnen jan ou menm ou rele l la, epi w ap fè 800, 846, epi w ap fè dyèz, epi ou voye l ale, menm pwosedi a, sou sim ke ou konnen sim TIM ou a ye a, epi w ap jwenn nimewo a. Pa egzanp, si m ta teste l pou ou, mwen menm m gen yon sim TIM ki se sou sim 1, m voye l ale la, ou wè, fè yon ti pasyante, l ap vini. L ap chèche l pou mwen, l ap verifye l, pi wo, men li, men rezilta, trè rapidman. E si toutfwa ou genyen yon lòt operatè, pa egzanp Oi oubyen yon lòt operatè, m pa bezwen